Nan Labib, nou jwenn anpil medam ki jwe yon wòl ekstraòdinè nan istwa pèp Izrayèl la. Nou jwenn plizyè fanm vanyan, kouwè Jidit, kouwè larèn Estè, kouwè Debora, Yaèl, Sara, madanm Abraram, Agar, Rebeka, Leya. E nan Nouvo Testaman, nou gen Lavyèj Mari, nou gen Mari Madlèn, nou gen medam ki te toujou ap suiv Jezi yo, avèk plizyè lòt ankò, e Jezi te bay medam yo yon gwo gwo enpòtans, yo jwe vrèman yon gwo wòl nan lavi Jezi e nan tout Labib la an patikilye, depi nan Ansyen Testaman pou rive nan Nouvo Testaman.